Non, bò a gen mikwo. E tounaj la dwe bon. Ki gen mikwo, nou konn panse n ap gen mikwo, epi nou pa gen mikwo. Non, pa ka pa gen mikwo, monchè, kòman pa gen mikwo? Non, paske an plen la. Sa vle di, yon diskisyon ki gen la pou nou kòmanse. Ah non. Li ka kòmanse. Non, fò nou byen repete pou lè tounaj la, pou nou pa fè dezòd. Mwen ki te kòmanse avan. Paske aprè se li te kòmanse. Ok, ok, pi gran, ok, pi gran dèyè, pi piti devan. Kòmanse. Non, monchè, pi gran k ap kondwi. Ann ale, ann ale, ann ale. Ale, ale, Wi, mwen menm. Se wè m pa ak ki mo pou kòmanse la. An! Ou pa wè ak ki mo pou kòmanse? Kòmanse ak A. Pitit. M gon news pou ou. E pa konsa nou di? E ki zen m pral ba li la, pa gen zen. Ou tande koze, ou tande koze. Pa gen zen pou bay. Lè istwa t ap touye pou king nan. Lè w ap pran fè fèzè lakay la. E lè istwa t ap touye pou king nan ankò a. Non, lakay la se bay. Bay reyalite, sa sa e fèzè ye. Ebyen lè istwa t ap touye pou king nan. An reyalite, an reyalite pou n chèche. Chita.